mache, m gon randevou avè anpe moun k ap vin la jodi a. Wi, m kwè jodi a se lendi. Papi Djo gen pou l vin kote m. Bon, egzakteman sa m t ap pale a. Papi Djo ak, a. Mwen menm, on kòb ta tonbe nan men m, se Papi Djo m ta bay bay. Mwen menm, an m te vè. Mesye! A de koze. A! Nèg la pi gran nèg ke mwen. E nèg k ap dirije bouk la, m pa kwè l ap vini, m deja woule misye tou. Misye pa ka vin, m pa kwè misye ta vin pale m de lajan. M deja woule misye, misye gen kòb ke mwen deja. M ap tann yo, m toujou la, e m prè pou yo. Bon, m pa gen pwoblèm. Kòm l ap vini, bon, m pral met chemiz militè m pou m konbat avè l. Paske li konn kiyès m ye mwen menm tou. Sa yo nan bouk la, yo konnen se sou sa m viv. Mwen menm Bob Mawon, se sou sa m viv. M ap tann yo. M ap kite nou fè rès travay yo mwen la. Ok, ok. M ap deplase. Ok. Pa gen pwoblèm. Eben, rès fè travay yo. Randevou m gen avèk manm nan. Manm devan m pral tcheke misye. Paske misye pa ka ban m manti. E ankò tou, aprè diskisyon tè a. Tè pou mwen. Pa gen pwoblèm. M ap vini, pa gen pwoblèm. E gon on mesaj pou Tonton Rafa pou mwen la. Ok, ok. L ap pote 500 goud. Wi. Nou mèt pran 100 goud pou nou de, tande. Ok, pa gen pwoblèm. Kite rès la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Ebyen, dakò. Steve! Kote Steve, hein? Neptune, papa! Papi, ou bezwen m? Vin pale w, paske m ap pati kounya. Se kòmsi ou t ap dòmi la? Chabon m ap eseye fini an founi la. M fin fè tout bagay pou chabon an. Ou wè m gen randevou avèk manm nan. M al kot manm nan kounya. M ka fin pran lajan an, epi m ka fè w desann Pòdepè. Dakò. Tande? Wi. E Pati a vin kote m la. Wi. Bon, sa la itil. L ap ba w lajan pou mwen, kenbe l nan men w, tande. Dakò, papi. E men mwen menm m ap desann Pòdepè paske jan l ye la, ou ka pyeje pou mwen. Mwen pyeje, pyeje! Paske mwen menm, jan m wè tout nèg kont mwen nan zòn bò isi a. Pyeje pou mwen. Ah bon, ok, dakò. Dakò. Se pa bay desann la, ti medam yo, kòman w ap fè? Kòm m soti, w ap poze w pral pran kay la. Mwen m p ap ban nou manti, mwen m toujou gon bagay, sa di ka m konnen n ap rayi m pou li. Mwen m di sa, kote m ye, pa ka gen dezòd. Papi. E, sa enpòtan, m ap vini, m ap eseye. Fò pa mize non, papi. Non, m p ap mize non. Ok. Moun nan kòman nou ye? Pase m bezwen kòb la pou m desann. Ok, dakò. Kot pozo ta soti? An apa m pa la, kot pozo ta soti? Kay la lib la, se lè pou m fè sa m vle anndan kay. Ah, ou wè m pa vin ankò menm. Chita la konsa. Bon, Pozo, ou pa pran nouvèl medam yo? Kouman, ou pa rele yo? M rele yo. Antouka, antouka, Channing gen pou vin la. Li konnen m la, wi. Ok, li konnen? Li konnen gen pou vin la. Men Channing ap vin, m te di w sa, Pozo. Pa l ap vini. Kòman moun yo ye? Yo pa pi mal. Kounye a m ap pale koze de ou menm la. Sa k pase manman? Nou byen. M t anvi wè w wi. Mwen menm. Kòman moun yo ye? Yo pa pi mal. Manman w anfòm? Li anfòm. Kounye a m ap poze w te nan non la. Kounye a m ap poze w te nan non. Yo byen. Eskize, gade non, m pa prete non, m bay tcheke yon ti lam lòt bò a la. M gentan ale wi. Pozo, bay lam sa toujou nan ou toujou papa. Ah bon konnen. Li fè mwen fle konsa papa. Gade yon nèg mesye. Bon lam ak dlo patnè. M ale. W ale? M ale. Ban m di w ou pa fò tann mwen lè m fini la. M ap vini, m ap Ou wè sa m ap di w la? Eh pa gen pwoblèm. Ale menm. Pa gen pwoblèm non la. M ale wi. Ok Pozo. Anben ok. Pozo malad. Ah gade, se sezi wè misye wi. Se pa fòt mwen. Ou wè lè m vini la, m kite chajè telefòn mwen nan vil la. M ouvè pa telefòn mwen sa. Kòman w ye? Tout lè m lavil la m panse a ou menm. Se sa k fè mwen di w. Men m pa janm wè w. Non m konnen m pa. Bon ban m di w. E Ou sonje lè ou t ap soti lakay la? M te wè manman w t ap gade m, li pa t anyen lakay, li pa t di moun lakay ou ke te avè m? Non, li pa di sa non. M renmen w anpil. M gen yon desizyon pou ou. M anvi marye avè w. Bon, m ap tann desizyon an. Manman, telefòn wi. Kiyès? Jean Benven. Oh, pitit gason m nan? Wi. Alo, pitit mwen. Kòman w ye la? Kòman w ye la, chou? Ah, m nan wout m ap vini la wi, m nan wout m ap vini. Anben oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vini. Kite manje, kite manje m ap vini. Oh, w ap vini? Oh, enben pa gen pwoblèm. Ban m ay voye Tefil ay nan mache pou m ka prepare manje pou ou. Tefil, vin ay nan mache pou mwen. M gon ti pwa ak on gwo vèt la, mwen pral keyi, fò w achte diri peyi pou mwen. On goblè. On goblè, manman, on goblè ap ase? Oh oh. L ap ase, paske pa gen, fò nou fè rezèv pou demen. Enben, e sèl pou Jan Bebe w ap fè manje sa? W ap achte yon ti vyann kabrit pou mwen. W ap achte yon ti pwawo, pwawo peyi pou mwen. W ap achte yon ti laj peyi. Pa achte bannann, achte yon kilo bannann pou 10 goud. Pa achte bannann Sendomeng non, bannann peyi pou w achte. Fè vit wi Stephie. Manman, ban m ay lave figi m. Non, ou bon konsa jan w ye a. Lè fini m ap krache atè a kounye a pou w vini. Wi. Fè vit. Bonswa. Bonswa, madam. Wi, mesye. Kisa w vle? Mwen, 3 gode diri. 3 gode diri? Wi. Ok. Mwen pa jwenn vyann kabrit, non. Mwen pa jwenn vyann kabrit. Ou pa gen vyann kabrit? Bon, bò isi a mwen pa vann vyann kabrit. Tou senpleman mwen vann diri. Mwen vann zonyon. W ap vann mwen zonyon. Mwen, 4 dola. 4 dola? Wi. Ok, 4 dola zonyon. 10 dola salami. 10 dola salami? Wi. Ok. E kisa w t ap ye ankò? Pa w achte ankò? Wi. Mèsi, ou fè m fè anpil lajan. Mèsi bokou. Wi. Bondye beni w. Wi, mèsi. Ok, ok. Manm Beve! Manm Beve! Manm Beve! Ki ti vakabon k ap rele m konsa? Ah, Papi Djo, monchè, zanmi w. Oh, Papi Djo! Ah, monchè! Nou menm sou yo. Nou menm sou yo. Sa fè lontan nou pa wè. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m. M p ap ba w manti. E malgre w wè bagay la fin pase, gen moun nan bouk la ki toujou met nan tèt yo tè a e pou mwen li ye. Monchè, ou wè jan ou fè bagay la? Li te bon anpil wi. Ah bon, ou konnen, depi se ou Papi Djo mwen gen tout bagay nòmal. Bon, bon, m pa ka pa ba w tè a. Pase tout afè se mwen ki pral reskonsab. M pa ka pa ba w tè a. Gade, sa m regle menm. Ah bon, nou la, ou konnen. Kòman fanmi an ye? Monchè, fanmi an trè byen. Jenn gason mwen k ap bay pwoblèm nan bouk la. Jenn gason yo? Sa jan mwen renmen, li fè yon baz avèk Pozo. Jan moun la kòmsi fason yo mete la kòmsi se tout timoun nan bouk la yo te ravaje pou mete m nan pwoblèm. Bon mwen menm, m ap voye lavil la. Mwen avanse konsa nou ye. Kòkòt a Figaro! Mouda piti mwen se mouda pitit ou. Antre nan mouda l. Se sa k Pozo fè baz la menm. M kouri dèyè misye. Se sa k Pozo fè baz la. M kouri dèyè misye. Wi. Paske mwen m pa jwe. Bon m pale avè w byen manman. Ou wè fini m fini la? Sou menm bidjè lajan an. Menm bidjè lajan? Lajan an. Jan Bebe la ap pale genlè misye pale ak kèk moun. Li di gentan vin depoze lajan nan men w. Depoze. Wi, m gen randevou pou jodi lendi a, m vini. Bon, ou wè misye? Se de moun dayè arete misye la. Sa k pase la? Misye poko janm pot lajan. Oh. Misye pa pot lajan ban mwen. Se de moun dayè voye arete misye. Pou m te. Manm nan. Manm nan. Eben, se gen Papi Se zanmi m wi. Ban m met jenou l tè. Si misye pa pote lajan ba ou, bon mwen m ap pase nan lòt chemen. Non, a Papi, ou pa menm bezwen pase nan lòt chemen. Non, non, m ap pase nan lòt chemen. Si misye pa pot lajan, m pa ka ba w manti. Kite m pase nan lòt chemen. M pa ka ba w manti. Se zanmi m ou ye. Sa pa fèt, Papi. Si w nan enterè m, ou wè sa pa mache, kite m aji. Papi Djo. M gon kote pou m ale. M la, m la se pou m regle tout bagay. M gon ki kote pou m ale. M la, Papi Djo, se pou m regle tout bagay ki mal regle. M di w m ap jere sa. Bon, m pa alèz non mwen menm. M pa ka ba w manti. Nenpòt lè misye pot lajan ban mwen, bon, m ap pote l ba w. Pouvi ke misye pa pot lajan an, manman. Manman. I'm going to well. Se zanmi m ou ye. Koute byen. Se zanmi m ou ye. M gen enterè m deyò, ou konnen m te di w m ap jere w. Non, ah, bon, Papi Djo. M te di w m ap jere w. M ap konn sa lontan. M ap konn sa lontan. Kite m ale. Kite m ale. Ok, Papi Djo. I'm going to well. I'm going to well. Bon, mwen menm, m bezwen gade si m pa ka fè sa nesesè. Non, papa. M ap manje! Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Manman, manman, kite m ale. M ap jere sa, m ap jere sa. Si pa voye lajan, m ap pase bon, manman, pito tcheke. Bon, mwen menm, m pa ka rete ankò. I'm going to hell. I'm going to hell. E lè m di w m ap wè l, m ap wè l. Y ap wè l. Ou pa bezwen pè Papi Djo. Ee, men ti vakans ap fè jwenn nan lajan. Ou chire. E mwen prele. Manm de vè Bob Mayon an, ou kaka. E mwen, ou gen lajan, mwen m se nan redi m pou m fè ti lajan m la, tout tan kliyan pa vini, m ta nenpòt lajan ba ou. Ou chire, ou kaka. Bon mèt ay tchwe kay bòkò. Li fout mouri, sa pa regade m. Zafè. Ban m di w yon bagay cheri. M renmen w. Ou wè la, ou menm sèl ki vin lakay mwen. Si yo ta ba w vye koze, ou te ka pa pran sa, bon papa m pa menm vle m soti. Si yo ta di w vye koze, m ka konprann sa, men si w renmen m, ou ka di m men kisa, epi nou rete ranche sa. Non, se lè papa nou pa la nou fè sa nou vle. Kòman lè papa m pa la? Ebyen lè papa m, ok, lè papa m vini la, m ap fè prezantasyon papa m, men mennaj mwen. Manman! Wi? M sot pran anpil labou la. Enben pa pou pa Lave m lave pye m wi. Pou manman w ak pou frè w. M pa jwenn vyann kabrit la non. Ki vyann w achte? Salami m achte. Oh enben ok. Ou pran yon ti pwovizyon. Manman m p ap goumen non. E lòt ti dam nan ou di m avè l? Ki lòt ti dam? On lòt ti fi a. Li rele Stefi. Stefi? Wi. Stefi, pitit ki moun Stefi ye? Pitit ton Pyè a. Non? Oh. Ban m di w, cheri, papa m, nan diskisyon la avèk ton Pyè, se menm bagay sa a wi, ki mennen papa m al touche lajan tou vann misye tè a. Kòman w ta pral vle m ta rantre nan yon relasyon, papa m t ap tou tchwe m wi, pou m al rantre nan yon relasyon ansanm avèk pitit ton Pyè. Nou ka nan diskisyon se vre men ou di mwen avè l. Pa okipe moun k ap pale cheri. Si tout fwa m te renmen ansanm avè l li t ap vin la. Dayè m pa t ap janm kite w vini la. Oh bon lè m wè tifi a, tifi a lè l wè m li koupe m kout je. Ah non. Si w wè l koupe w kout je, egri l egri. Li pa t panse ke n te ka renmen. M pa pi mal. Kot manman? Kòman w ye cheri? Kòman w ye la chou? M te fè manje w kwit pou ou. Ah, m te di w sa, m te di w sa. Ou anfòm wi? Kòman lavi la freo? Lavi la la, lavi la. Konnen, pousyè, tout bagay, konnen. Ann antre, ann antre, ann antre. Gade kay la bèl. Nou bale, nou fè tout bagay. Oh, m fè kay la byen fre. Èt gwosè sèm mesye. Ou pa fè dezòd? Non. Sa mwen menm bezwen konnen, m pa gen kote pou. Sa e konplo nèg yo fè. Ah m ap piye yo nèt nan bouk la e m ap fè tout sa m kapab pou m pa pèdi pouvwa sa. Pouvwa sa nan men m avi. Woy! Vini ou mèt vini. Men manje a freo. Oh mèsi mèsi mèsi. Mezanmi oh. Pa gen pa gen bay non. Pa gen bay pou bwè? Non. Oh men Eh, Stefi, ou achte yon ti kola pou li, yon ti kola pou li, pou achte pou li. Ou achte yon ti kola pou ti tan. Ok ok ok. Oh, gwo pit gason m sa mezanmi. Fò kite manje a kote. Oh. A pa pa fèmen? Poukò? An se bagay sa n ap regle anndan an? Rete. Fò zòm te rete konn sa menm. Depi m pa lakay sa se pou Stevie ye. Kozo. Ah, se sista, anbrase monchè. Kozo pa ka wè a. Anbrase w. Anbrase monchè. Anbrase. Ou konprann? Anbrase monchè. Papa m pa fè rekonesans la ak Kozo, avèk moun nan. Tèt chaje. Ou pa bezwen fache papi. Oh papi! Mezanmi poze w wi. Mezanmi poze w. Ki zanmi poze w ap di m la? Mezanmi poze w papi. Bon, li nan menm anba vant nou tou lè de zanmi poze w, kòman konn yès menm? Enben m pa jènjan tou mwen menm. M te pa jènjan tou wi. Papi pa bezwen fache. Sou, vin non, vin non. Poze w, poze w. Zanmi poze w, vin. Se pa de gen zanmi poze w m di sa. M konnen sa papi. On jèn timoun, epi banm di w, kiyès ki granmoun ou? Pi kiyès ou ye menm? Pozo, lè m pa la, ni ou menm ni Steve, m pa di nou pa fè bon bòy sa. Kay pou nou l ye. Fè sa nou renmen, kesyon m jwenn fi nan mitan nou m pa ka dakò l. Epi banm di w, e, m pa gen tan pèdi. E, jenn fanm, ou pral lakay ou, m pa ka kite w nan lakou a la, anba salte jenn mesye sa yo. Kit se mennaj Pozo oubyen zanmi Pozo m pa konnen, nou pa oblije ale. Kounya m vle pou nou soti avè m nan jaden kounya. Nan jaden m prale. Ann soti. Pozo m di w sa ankò, ou menm ak Steve m wè nou se ravaje boug la. E pa kite may kondi pozo. E pa de may kondi pozo, se baz an nou ye. Ou kay fè ou konn avèk Kite may kondi pozo, kite may kondi pozo. Fè m ap tounen nan jaden mwen menm. W ap ale? M ap tounen jaden la. A, ok. De jenn gason, yon jenn fi nan mitan, e kòmsi a yon pwoblèm ye vin anvayi lakou a. Ap fè moun bò isi a pale moun mal pi vye kote. Nou pa ka dakò bagay sa non. Ou mèt rete lakay la, m ap vini. Dakò? Pozo, e, di manman m ap vini wè epi la tande, m ap pot bagay pou li. Dakò. Bon, goumen ya. Ki bò frape menm? Ki bò?